Bienvenue sur ma chaîne YouTube Aden Dorilis. M swete w enjoy videyo m yo. Mwen swete w amize w. M swete lè w monte sou channel sa, w ap jwenn vlog, w ap jwenn prank, w ap jwenn challenge, w ap jwenn tout bagay. Ok, lè w monte guys, ban nou yon like, silvouplè, ban nou yon abòne. Lè w fin abòne, w ap fè yon ti bagay pou nou, w ap peze ti klòch la pou w kapab toujou jwenn notifikasyon yo guys. Mwen renmen nou anpil guys, nou konnen sa. Pataje videyo a avèk 10 zanmi nou, fanmi nou ki santi yo strese, ki bezwen yon motivasyon guys. Paske nou la pou nou motive w, pou nou ba w enèji nan pawòl n ap di yo, pou santi w, hey yo, m ap leve men. Ok guys, bizou guys, mwen renmen nou anpil, anpil. Hi mes amours, jodi a mwen tounen back avèk yon ti video pou nou. Video jodi a guys se yon ti vlog. Mwen loray ap gwonde, donk m pa konnen lapli pral tonbe paske lapli t ap tonbe maten an. Donk debi vlog lan se ale lekòl pwofesyonèl ansanm avèk mwen. Epi tou M ap filme kèk ti bagay pou nou nan lari a epi lè lekòl lage. Donk m pa pral filme tout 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 yon detay pou nou, men m ap filme pou nou kanmenm pou nou kapab wè m. Hello mes amours! Kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm nan moman sa n ap gade vlog sa. Mwen renmen nou anpil e nou konnen sa. E m konnen nou renmen m anpil tou. La mwen t ap prepare yon ti vlog pou nou. Dabitid guys depi wè nou m pral benyen fòm vide yon ti dlo nan vizaj mwen kanmenm m pa konn si son si son m pa konnen sa l ye donk mwen te antre nan bwose dan m la so mwen konnen l natirèl ok lè m ap vide dlo sou vizaj m nan donk m abitye ak sa kounye a m fin bwose bouch mwen guys mwen pa oblije montre nou tout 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 bagay donk mwen fin bwose epi kounye a m pral benyen ou ou nan yon ti kò hehehehe. Mon Dieu! Yes guys, la m ap benyen, m ap lave, m ap foubi pye m, m ap foubi kwis mwen, e m ap foubi do m. Ya, jan nou wè m ap lave anba aysèl mwen, vizaj mwen, tout bagay nan tout ti pati kò mwen. Paske wè vizaj la w, anba bra w, kò w menm anfèt, se yon bagay grav. E la guys, mwen kòmanse benyen, vide ti dlo sou po ti vide ti dlo sou po ti kò. Dayè nou abitye ak m, m konnen n ap gentan konprann mwen. La m gentan vide dlo sou kò m. Waw, m ap lave pati nou konnen de pwòp lave lè w pa ka pale anpil. Ok E la mwen gentan vire pou m al siye kò m. Guys, m ap ban nou yon pati 2 nan vlog sa paske m p ap ka ban nou tout paske li trè trè long. Si m ta pou ban nou tout l ap nenpòt 14 minit oubyen 15 minit. Donk mwen di bon, poukisa m pa travay li 7 minit pito? Wi, 7 minit 23 segond. Epi, la m t ap mete deyodoran sou mwen. Poukisa guys mwen mwen kòmsi pa fè vlog la pi long paske pati 2 yo pi bèl wap wè tout elèv yo dayè nan finisman wap wè elèv yo ansanm avèm donk si nou ta renmen wè pi bèl bagay nan pati 2 a pa bliye kite yon like pou mwen abòne pou kap toujou jwenn notifikasyon yo epi kòmante pataje donk nou tout moun renmen vlog tout moun. Se mete mwen tap mete chèn mwen tap mete zanno epi bon antouka guys janm di nou an pa. Pa bliye abòne pou nou kapab jwenn lòt vlog pati 2 a. Pataje sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok. Epi pataje avèk 10 grenn zanmi w pou yo kapab vin gade. Sa se pafen ki sou men m la. Mwen tèlman pase pafen, anfen. La m ap pase yon ti spray sou mwen, guys. Epi se pa yon sèl spray, hein. M pase yonn ki pi chè, yonn ki pi mwen chè. Donk, men manman penmba a. Men manman penmba a. Men manman penmba a. Yo! Donk guys, pa bliye jan m di nou an, abòne pou nou jwenn rès vlog lan. N ap jwenn rès vlog lan. E m pral travay li demen si Dye vle, m konnen m pa bezwen nan travay li ankò. Donk m ap fin voye sa ale epi m ap travay lòt vlog la. Yo guys, jan nou wè m di nou, bon m bliye. M bliye si m ap fè vlog m etenn limyè a. Donk m a kite yo etenn li pou mwen pito. Regarde-moi ça, hein? Regarde-moi ça. Ya, m gentan deyò lakay mwen. E la, ti soulye, ti mayo lekòl, jeans, gwo bout valiz. Trè bèl, ti soulye, ti soulye, ti soulye. Pa bliye like, mes amours, pa bliye abòne, pa bliye kòmante, pa bliye pataje, pa bliye guys. N ap jwenn story time nan jou k ap vini yo. N ap jwenn story time. Ok. N ap jwenn yon ti challenge, yon ti prank. Ya, chak lè. E la m pral pran machin. M gentan nan machin. Timoun, m swete nou pase yon sipèb moman avèk videyo sa, avè m osi. Di kiyès k ap gade videyo a, di ki non k ap gade videyo a. Epi nan lòt videyo, m ap site non pou m ba w shout out. Yes, mwen t ap montre nou lari a, mwen t ap montre nou anviwònman an, kòman li ye, etan Santiago. E m ap montre nou plis nan lòt pati vlog la. E donk, nou konnen sa. Donk, m pa twò vle mete mizik anba videyo m yo, men kanmenm, m pa konnen si m pa wè mete yon ti mizik vlog. M te pran la m pa t ka pran machin prive akoz ke te gen yon lòt pwoblèm ki fè m pa t ka pran l. Donk, m te byen enjoy mwen nan la a. Sa se tout timoun yo ansanm ak m. Bye bye, bizou. Bye bye.